Ouvri baryè, sa k ap fèt? Anpil nan nou email mwen, n ap mande m èske n ap pale sou afè imigrasyon. Nou fè bagay yon ti jan diferan sou Ouvri Baryè. Nou ap chèche des experts kote nou ka chita pale ansanm avè yo pou pote enfòmasyon pou ou. Men n ap eseye kreye de kontni ki ka ede w nan pwosès sa. Nou ta renmen fè w konnen ke ou ka ranpli fòm sa pou kò w. Osinon, ou ka pran yon avoka. Men sonje, si w pran yon avoka, w ap peye. Men ou menm, si w ranpli l pou kò w, ou p ap bezwen peye anyen. Pou ranpli fòm nan, gen de bagay ke w dwe genyen. Fòk ou gen yon account avèk USCIS. Jodi a, kontni sa jodi a, se pou montre w kijan pou kreye account ou avèk USCIS. Kisa w pral fè? Ou pral sou Google, epi w ap tape USCIS. Make sure ke w chwazi uscis.gov. Lè w rive la, pa kouri al kote w wè drapo ayisyen an non. Non, paske ou bezwen, ou la pou kreye yon account. Ou pral kote w wè ki di sign in. Ok? Epi, create account. L ap mennen w la. Lè w rive la, w ap mete email ou. W ap konfime email la. Lè w mete email ou, ou konfime email ou, li pral voye yon kòd bay email sa pou kontinye pwosès la. Ou pral sou email ke w mete a, w ap klike sou li, l ap ba w yon lyen, w ap klike sou lyen an, epi pou ou menm pou kreye account ou. W ap bay non account lan, wè, user ap tou email ke w genyen an, l ap fè w kreye yon password. Li pral poze w 5 kesyon. Make sure lè w reponn kesyon sa yo, sinon chwazi kesyon sa yo. Make sure ke se sèl ou menm ki konnen repons kesyon sa. L ap ba w opsyon tou pou fè two-step verification. Kisa ki two-step verification? Sa vle di ke lè w login sou account ou, sou l ap voye yon mesaj ba ou separe pou l di w, ah, gon moun wi ki login nan account ou. Èske se ou? So, lè w al fè two-step verification, ou ka chwazi telefòn ou, osinon ou ka chwazi yon lòt email, osinon gon app tou ou ka itilize pou fè two-step verification. Apre w fin reponn 5 kesyon yo, account ou tou mobilize, account ou online. Sa vle di ke nan ou menm pèsonèlman ki ap viv Ozetazini, ke w se yon rezidan, ke w se yon citizen, ke w gen TPS, ou gen account ou ki nan USCIS, ke w ka travay sou sa, ou ka ranpli nenpòt fòm avèk sa. Ok? Le plus souvent, si w se yon moun ki te nan pwosès imigrasyon deja, ki t ap nan TPS, ki te nan bay rezidans, ou gen anpil chans, si se ou te fè l pou kò w, ou gen yon account deja. Men si se yon avoka te fè l pou ou, avoka, yo menm yo konn kisa pou yo fè. M pa yon avoka, w ap al yon avoka sou sa. L ap mennen w la. Kounye a la, sa ki enterese w, kijan w pral jwenn fòm nan. Wè la, file a form online. W ap klike sou li. Ok? W ap chwazi ki fòm ke w vle file. Ok? Oh. I-134 online request. L ap ba w yon ti warning, l ap di w ke fòm 134 la, kiyès ki otorize pou fè l, w ap wè gen Ayiti, Cuba, Nicaragua, Ukraine, Venezuela. W ap klike start form. Li ba w tout enfòmasyon ke w ap bezwen nan fòm nan, ok? Menm kijan pou reponn kesyon yo, li ba w egzanp, kijan pou ranpli l. So, ou ka se yon bagay ke w ka fè pou kò w. Ok? N ap desann. W ap klike next, ok? Now, e la ki enpòtan. Lè w rive la, ou gen 30 jou pou fin ranpli fòm nan. Ok? Si w pa fin ranpli fòm nan nan 30 jou, USCIS ap delete li, w ap rekòmanse a zewo ankò. Ok? Trè fasil. Si w klik start, la, w ap kòmanse ranpli fòm nan. Epi, otomatikman 30 jou lan kòmanse tou. Mwen espere enfòmasyon sa a ede w anpil. Si l ede w anpil, pataje l ak yon lòt moun. N ap fè tout efò pou nou kontinye fè de kontni konsa pou ou, pou ede w nan pwosès la. Nou envite ekspè pou vin pale ansanm avè w. N ap tann yo aksepte envitasyon nou yo. Mèsi paske w la, mèsi paske w t ap gade Ouvri Baryè. N ap wè ankò yon lòt fwa.